Semèn se kòmanse e konsènan deklarasyon Jovenel Moïse vin fè, li pa vin fè yo anlè, li pa vin fè yo konsa. Gen yon rezon ki fè l vin fè yo, se yon repons li vin pote bay peyi an ki leve kanpe kont li. Bon, mwen menm tou m te gen yon lekti m te fè de konferans pou laprès la m ap pwopoze nou. Jovenel Moïse p ap demisyone, se sa yo te konseye l pou l te vin di devan laprès jou ki 15 oktòb 2019 lan. Paske li di si l ta demisyone l t ap iresponsab, sa ta pral pèmèt sa l rele sistèm nan rejenere tèt li. Men de ki sistèm l ap pale? Sistèm Ben? Pèp ayisyen, Jovenel Moïse vin di nou, peyi a mèt kraze, nou tout, nou te mèt mouri, li p ap demisyone. Egzèsis sa l fè jounen jodi a, se yon egzèsis kòm, e n konnen jan de operasyon sa yo, moun k ap bay konsèy sa yo, yo pa fè l pou granmesi. Yo konseye l vin afwonte pèp lan nan yon pawòl k ap pale tout kote, vin fè fas kare e n kapab di menm vin derespekte pèp lan sou kesyon sistèm nan. Paske l vin montre si l pa bay randman depi l rive sou pouvwa a, se akoz de sa l rele sistèm nan. Ki sistèm? Èske sistèm nan se 2 ou 3 òm dafè jounen jodi a ki se lèt ak sitwon avè l, jan li eseye fè l la? Èske sistèm nan se yon denonsyasyon selektiv de kèk òm dafè pwisan nan sistèm ekonomik ayisyen? E vin jwenn, li menm ki ap denonse yo jounen jodi a kòm gadyen sistèm nan, li se yon gran benefisyè de sistèm sa a. Èske omwens nan moun sa yo l ap lonje dwèt sou yo jounen jodi a pa t gen ki te mete l sou zepòl yo pou yo te kapab fè l antre nan sistèm nan? Paske ki kote l ta pral pase pou l te rive jwenn yo te prete l 14 milyon dola nan men FDI pou l fè yon fo jaden bannann kòm kat de vizit li pou yo te al fè pwomosyon pou li pou di se yon gran òm dafè ki se pami youn nan pi enpòtan nan Karayib lan nan pwodiksyon bannann k ap voye vann bannann ann Almay e ki ap rapòte Ayiti, daprè sa chèf rejim nan di, dè milyon dola chak mwa. Si l pa t nan sistèm nan, kouman li te fè al siyen pou l te benefisye nan Petwo Karibe avèk yon fo tit enjenyè? Donk, ki bilan rejim ni an? Paske rejim ni an, se pa 2 zan 8 mwa sèlman sou pouvwa non, se 5 plis 2 zan 8 mwa depi ke rejim sa a tabli nan tèt peyi a, rejim bandi legal. Kontra li di li koupe yo, lajan li di l rekipere ki fè jounen jodi a gen leve kanpe kont li, sa l fè avèk yo pou pèp lan? Li pale de enjistis nan to denterè, gran nèg ap prete a 3 oubyen 4 pousan, epi malere se kout ponya y ap ba yo. Men kote Leta ye? Èske se pa wòl Leta li nan tèt li an ki la pou l retabli e etabli jistis sosyal? Jan l pale a, li plen kòb nan men l. Li di ke kòb sa yo, sa k fè l pa ka mete pwogram li te prevwa yo an aplikasyon, se paske l pa genyen yon gouvènman lejitim. Li sezi, li wè 18 mas, yo voye premye minis lan ale. Kiyès ki voye l ale? Parleman an. Li menm li se yon inosan. Li gen 7 mwa depi 2 bra l koupe paske l pa gen premye minis, yo te mete Jean Henry Céant atè. Se gade l te gade l te wè Parleman an ki gen nan tèt li Gary Bodeau te leve gran bonè maten, anvan midi solèy, yo te gentan mete premye minis la atè yon lendi maten, alòske w gen dwa fè yon semèn ou pa ka jwenn yon depite pou fè yon te nan majorite a. Si se vre li pa t gen ankenn wòl, li pa t nan konplo ak depite l yo pou te voye ansyen premye minis lan Jean Henry Céant ale nan mwad mas lan, kòman fè li te pa t kite Jean Henry Céant likide afè kourant jan lalwa prevwa l? Poukisa l te kouri nonmen Jean Michel Lapin nan plas li? Prezidan an pran nou pou timoun piti. Nan lang blan yo rele sa pou des canards sauvages. Premye minis sa a li sanble regrèt jounen jodi a. Lè l t ap fonksyone ak li apre gwo soukous tranblemanntè 6, 7, 8 jiyè 2018 lan, lè l te oblije voye yon lòt premye minis a sòs li ale. Bon, li pa t menm vle voye l ale, se yon konbinezon de faktè ki fè l te tonbe nan palman. Èske l te bay premye minis sa a, Jean Henry Céant, tout mwayen pou l te fonksyone? Kòm nou konnen anpil fwa tèlman gen evènman k ap pase, memwa nou vin kout, menm si nou ta vle pou l ta long, paske nou pa gen plas ankò pou n kenbe evènman nan sèvo nou, m ap rafrechi memwa nou. Èske n sonje sa k te pase nan sant konvansyon BRH la anba lavil lan? Lè premye minis lan, malgre li te tòpiye misyon l te ba li an, piske pa bliye l te gen yon gwoup afide li gentan mete paralèlman pandan ke l bay premye minis lan misyon pou al rankontre tout moun, tout sektè, pou vin fè yo chita, pou tanmen sa l rele dyalòg nasyonal lan. Li sezi, li pa t konnen sa t ap fèt. Li te derefize ale dayè. Lè l rive, li di yo moun li te vle wè la yo, l pa wè yo. Epi l vire do l, l ale. Alòs, li pran kou nan men Jean Henry Céant, l pa t panse, malgre tout sa l te fè pou l te tòpiye misyon li te ba li an, ke misye t ap rive rasanble tout moun sa yo ak tout sektè sa yo. Fòk prezidan an pa panse ke tout moun nan peyi a pa gen memwa. Donk, jounen jodi a, l ap plenyen, li pa gen premye minis. Lè prezidan an te rive sou pouvwa a, li pa t vini avèk yon premye minis, avèk yon gouvènman tou nèf. Pa t gen yon doktè yo te rele Jacques Guy Lafontant ki te premye minis, li pase plis ke 1 an. Bon, kisa l te gen kòm bilan pandan 1 an ak gouvènman sa a? Se pa t banbòch karavàn chanjman, monte desann an pwovens, deklare ke depi prezidan an pale se pwen ba. Menm si jounen jodi a lè prezidan an fin pale, on se barre. Ay! Karavàn chanjman ki kraze tout ministè yo, ki dechèpiye tout kès leta. Chak semèn, swadizan devlopman pral fèt an pwovens. Yon jou, pèp la ap gen pou l mande regleman konsènan karavàn chanjman an, paske li te di se devlopman li ta pral fè an pwovens. Dayè, yo kòmanse Latibonit, ki se grenye nan kesyon manje, patikilyèman diri, epi plonje pou ale nan sid, nan gran sid. Tè a, dlo yo, solèy la, ak pèp la. Tout pral ban nou devlopman. Lajan nan pòch nou, manje sou tab tou. Men kisa nou wè? Kanaval, festival, bandi legal Palè Nasyonal. Mèsi kèm. 7 jiyè 2018, tranbleman de tè politik. Li pa t gen gouvènman lè l te monte pri gaz lan, pandan Brezil t ap jwe ak Bèljik nan koup di mond Larisi an. Kiyès ki gadyen sistèm nan? Kiyès ki se eritye sistèm sa a ki pa gen non an? Li pa t jwe okenn wòl pou l te rive al chita nan Palè Nasyonal. Bato machandiz ki te gen tout kalite bagay ladan l ki te debake nan Grandans pou al andyoze sinistre Matthew yo. Moun ki te ba li l yo, yo pa fè pati de sistèm nan. Jounen jodi a, m pa wè je prezidan an ale nan direksyon moun sa yo non. Kote li te pran lajan pou l te fè kokennchenn kanpay elektoral sa l toujou di ki dire 24 mwa e l toujou di e 2 kanpay li te fè? Kiyès ki te finanse l? Kote l te jwenn kòb pou t al chache gwo espesyalis nan peyi etranje, gwo espesyalis entènasyonal e ki la pou fè manipilasyon, mete ak gwo espesyalis magouyè lokal pou te chavire tout sa k t ap fèt nan eleksyon an favè l, yon kanpay alamerikèn? Donk li pa fè pati de sistèm nan, li pa se yon eritye ni yon benefisyè. Jodi a nan diskou prezidan an, yon pakèt pawòl li pa pale. Nou sonje zafè koripsyon, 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 koripsyon 5 fwa? Dermalòg. Pawòl sa pa pale jodi a non nan konferans pou laprès la. Kote pwosè Petro Caribe a pase? Se lòlò l t ap lòlò Petro Challenger? Karavàn chanjman an. Kote bilan l? Limyè 24 sou 24 lan, kote l? E li te di li t ap fè eleksyon nan finisman ane 2019. Nou nan finisman ane 2019. Kote eleksyon yo? Li konfime efektivman gen yon konpayi sekirite, li pa bay nasyonalite l, men nou pa kwè n bezwen fè twòp jefò pou n ta konnen nan ki peyi l soti, ki la, daprè sa l di, pou vin wè kijan kesyon sekirite polisye nan sèvis prezidansyèl la ye. Dayè pou l ka kouvri tèt li, l kouri di, se depi sou Aristide sa te kòmanse, pase sou Preval, tonbe sou mentò li, rive sou li. Trè byen. Èske Ayiti gen yon koperasyon ak peyi sa a, kote konpayi sekirite sa a soti ak debake nan peyi an? Èske gen yon lwa ki te vote nan palman ki pèmèt prezidan an gen dwa pou l fè yon konpayi prive etranje vin evalye sistèm sekirite prezidansyèl la? Ak ki bidjè sa ap fèt? Kiyès k ap peye l? Kote yo jwenn lajan pou peye l? Piske nou p ap pale de militè etranje nan kad yon koperasyon, ni nou p ap pale de polisye etranje nan kad yon koperasyon. Se prezidan sa a ki pa gen pouvwa? Li fè sa l pito? Li pa gen kont pou l rann pèsonn? E sa fè l di fòk yo manyen konstitisyon? Hum! M konnen nou deja bliye mèsenè fevriye yo ki te debake nan ayewopò a abò avyon prive. E nou konn kijan sa te fini. Yo te retounen lakay yo, yo chita bò pisin yo, y ap manje barbecue. Ankenn esplikasyon. Dayè minis ki te anchaje a, li demisyone, li remisyone e l toujou an misyon. Li menm nan grand misyon kwè li la nan lòt ministè. Prezidan an kwè anpil nan peyi a. Sa se vre, se pa manti.